Bonswa YouTube, bonswa fanatik madan Manno ak mesye Manno yo, jodi an la mwen retounen lakay nou avèk yon lòt videyo e map di nou welcome back sou chanèl mwen an ok guys. Mezanmi map tou fè ti entwodiksyon sa byen rapid paske la m pa vle bagay lan gate nan menm ok. So guys, nan videyo jodi an mwen pral pote yon ti tèt prank pou nou. Nou tande? Nou tande bagay la? Yon ti tèt prank mwen pral pote pou nou la ok. Mesye k rele Manno a, li tèlman malen, m oblije vini avèk yon lòt ti estrateji pou m wè kòman m ka eseye bon sou misye. E sèt fwa si, si nou wè m pa bon sou li, m ap tou bay vag. Ok? So, sa k pral pase la guys, nou sonje dènyèman se te anivèsè m. Ok? Nou sonje semèn pase a la e te fèt mwen, right? So, sa m pral fè la, m pral rele misye. Misye nan chanm nan la, l ap gade TV. M pral rele misye, epi lè l vini, m pral pran pòz kòmsi kado l te ban mwen yo, m pral pran pòz m pa renmen yo. M pral di l li abitye ban m kilòt deja, l abitye ban m pafen deja. M pral di l poukisa se bagay sa yo l te ban mwen, m pral di l bon, depi semèn pase a, m pa t vle di l sa, e sa k fè m kite yon ti tan pase, bagay. Mezanmi guys! M poko konn si m ap bon sou li non, men m ap eseye tout jan. Ok, m pral eseye tout jan pou m wè si m ap bon sou li. Misye twò malen guys. Nou wè m poko janm ka pote l ba nou, misye tèlman malen anfen. So, m pral rele l la pou m di l ke m pa t renmen kado yo. So, m pral tèlman di l m pa t renmen kado yo, m pral di l cheri, bon ou konn achte machin ban mwen, ane sa m panse machin nan w t ap chanje pou mwen. Mwen menm m gentan fè dyòlè, menm a zanmi m te gentan pale, m di yo konsa, m panse Manno ka ban m 2020 an. Epi kounya la pou, mwen pral di s on wont mwen pran devan zanmi m yo, paske gen ladan yo m te gentan fè dyòlè bagay, epi lè m gade m wè e ti souvètman l al achte ban mwen bagay sa yo. So guys, rete branche pou nou wè kòman ti tèt prank sa pral dewoule. M pral sere kamera a. Ok. M gen 2 kote la. M gen 2 kamera m pral mete la. Pase fò m byen pran misye. M pral set up tou lè 2 kamera yo la. Pou m pral rele misye pou m fè misye vin jwenn mwen la nan salon an la. Lè l vin la, m ap met ti kò m byen bagay ansanm avè l la. Epi pou m wè kòman m ap prank li. Ok? So, rete swiv. Rete swiv mezanmi, rete swiv, rete swiv. Anvan m pot ti tèt zen an pou nou mezanmi, pa bliye pou nou sipòte m non. So guys, pa bliye abòne avèk chanèl lan pou mwen. Like, pataje videyo, fè yon lòt moun konnen. Di men yon fanmi ki sou YouTube lan la, vin sipòte yo, abòne avèk yo, k ap pote ti fun, k ap pote ti konsèy, k ap pote ti vlog, k ap pote tout ti bagay yo pou nou challenge, tout ti bagay yo nou konnen ki enteresan, ki ka ede nou pase strès, konsèy tou. So, n ap vin ak tout bagay sa yo, guys. So, ede nou, sipòte nou, pataje videyo yo pou nou, fè yo rive lwen, pou nou ka rive kote nou vle rive a. Ok, guys? So, m pral set up tou lè 2 kamera yo la, epi m pral rele mesye Manno pou nou wè ki reyaksyon mesye Manno. Ok, guys? Pou nou wè ki reyaksyon. So, rete branche, m ka wè ki reyaksyon misye. Ok, guys? So, ann ret branche pou nou wè kòman bagay la prale. Babe! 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 Wi love, vin pale w non. Vin kounya! Ok. Li di l ap vini. Nou tande? Li di l ap vini. Chita non. Pa gen. Pa gen. Se? Pa gen. Sa w t ap gade la w fini? Mwen bagay m t ap tande yon mizik, m t ap fin tande bagay la. Oh. Depi w konsa, se yon bagay. Non, pa gen anyen. Hein? Pa gen anyen, m just rele w cheri. M pa ka rele w, m rele w vin chita kote m nan, vin chita avè madanm ou. Oh, that's nice. Good job. Ou pa konsa? Ay. Ya. Gon bagay m di w wi. M pa vle aswè a pase ankò pou m pa di w li. Ou an jan sispèk, sa w genyen cheri? Ki yon fè rete konsa pou di m konsa ke w gon bagay pou di m? M pa ka fè konsa. M pa ka bezwen w cheri. M ka bezwen w baby. Ok. Yon bagay ka fè w mal? Non love, pa gen anyen k ap fè m mal. Men ki yon fè konsa? M pa konprann. Kijan cheri? M pa okenn jan, tèt m ap fè m mal epi bagay. Bagay sa kòmanse serye. M pa konn te pran grenn, te pran grenn jodi a. M te pran yo. M bezwen di w yon bagay pou ka al dòmi. Ok, m ale. Piga w fache non. Oh. Piga m fache. Hein? Enben madanm a mouche nou ye cheri, nou ka pale. Non, non, si w rele m se ka ke piga m fache, m pa konprann. E madanm a mouche nou ye, nou gen dwa, nou gen dwa pale. Yon bagay ki grav. E fè kè m sote la, non, ou konnen m se yon moun ki pa renmen, ki pa renmen yon seri bagay. Ou fè kè w sote a cheri. Ou pa bezwen sote. M ap tande w. Ale non, mèt di m wi, ale. Men m ap di w. Li an pa fè bri cheri, pa fè bri non. M ap pale, I'm talking to daddy. I'm playing my car. I know. Oh, yes, wa. Yeah, babe. Ou valè djòlè m gentan fè cheri. A zanmi m yo, m pran yon ti wonte wi cheri. E pa yon ti wonte non, gwo wonte li ye menm. Wonte nan ki sans? Men menm tèlman bagay m gentan ap fè djòlè avèk medam yo, Fernandiz, Kencia, Sherline, Ruth, tout moun sa yo konnen ane sa m tap gon twenny twenny wi. Pou valè djòlè m fè ane sa cheri ou kite m pran wonte sa baby. Ou tap pran twenny twenny? Yeah! Paske e pa pou anyen cheri ou pa bezwen bagay non paske m alèz m vle alèz avèw ki fè m ap di sa men ok. E konprann m ap eseye konprann sa w ap di a. Tankou pou tankou tankou sa m vle di tankou M konnen ou konn abitye ban m kilòt deja, abitye ban m souvètman, ou abitye ban m pafè. Poukisa e sa ou te ban m ane sa cheri? M santi m wont wi. E vre wi. M santi m wont. M pa vle w fache non baby. M just santi m wont paske m sitou m te gentan di Kencia, ni Fernandiz, ni, bon Fernandiz. So ou wont poutèt kilòt m te bay ou yo? Non m pa wont paske w te ban m kilòt yo avèk pafen yo non. Men m panse w te ka ban m yon bagay ki te plis, byen ke ou te ban m chèk lan se vre, men m te gentan depanse chèk lan nan lòt bagay m te bezwen. M panse w te ka ban m yon pi gwo bagay, men menm tout lide m di m ou t ap ban m twenny twenny an. M pa gen kòb ok, men cheri, ti sa ou te ka just fè m kado l. M pa fache m fache non. Ok, èske se yon lòt moun m ap pale la oubyen se yon, m pa konprann. Se yon lòt moun m ap pale la? Se yon lòt moun k ap pale avè m oubyen se li menm k ap pale avè m? Cheri kite sa non, toulèka e paske depi jou yo m t yon ti jan toumante, menm medam yo m pè pale avè yo. E vre wi, m pè, m wont yon ti jan jennen paske yo, m gentan konnen sitou pou Kentia pral di, e jan ou t ap pouse kò bagay kot twenny twenny an bagay. M on ti jan jennen, m on ti jan wont, m pa konn kòman m pral, m pa konn kòman, franchman, menm pè m pè pale avè yo jis pou yo pa pale de sa avè m. Hey! Are you serious really? Ebyen m pa konnen w, m pa konprann ou cheri. M pa konprann bagay sa ditou. Baby, sa m pa di, cheri m pa di w sa pou fè anyen, m pa di w sa pou fache, m pa di w sa pou bagay. Se jis mwen di w sa paske mwen vle alèz avè w, e madanm mwen alèz, èske mwen avè w nou pa alèz cheri, nou pa pale tout pawòl? Nou pa pale tout bagay? Kot sa m pa ka di w la la? Kot sa m pa ka di w la, m di w konsa m te panse w t ap achte dènye modèl machin nan 2020 an pou mwen. M panse l ou te ka achte paske nou gras a Dye e pa. Bagay materyèl ki enterese w? E cheri. Non, non, m pa konprann, paske se tankou la, mwen bon defwa lè w ap viv, fò w chanje nivo, fò w chanje level. Ou pa byen fache, ok, ou pa byen fache, ou pa byen bagay. M just, m just. Non, e sezi m sezi, m pa konprann. Ou rive nan nivo sa a? Sa ki nivo cheri? Nan nivo sa ou rive? Ki nivo cheri? Gade je tifi a, nan nivo sa ou rive? Oh, tifi w ap trete m cheri? Oh, m pa konprann, m pa konprann ou kounye a la cheri. Oh. Enben, ok, toutan n ap rete la, n ap kondwi 2010, 2012, 2015, 2000 bagay, nou pa janm ka pran yon machin ki resan, ki dènye modèl cheri. Nou pa janm ka pran youn ki dènye modèl ki resan cheri. Toutan 2008, 2010, 2015, 2000, 2000 bagay, poukisa ou pa t ka pran yon machin 2020 pou mwen pito ane sa a? Ok, e pou tout bon w ap di m sa a? Tande. Non, mwen mande, èske pou tout bon w ap fè m bagay sa a di m sa a? Cheri, e madanm ou m ye, m just feel on bagay, m just di w li, ok? E madanm ou m ye, m just feel li. So ou pa satisfè avèk sa m te ba w? Menm si m te ba w yon piwili. On piwili, e ti bebe m ye? Oh! Men lè w di piwili a, e pou blag? E Michael Menm lè ke m ta ba w yon ti sirèt cheri. Kòman pou te ban m yon ti sirèt lan cheri? E Michael m ye cheri? E menm Liam ou pa wè Liam sa l konn ap mande pou moun achte pou li? Menm Liam si w ba l yon sirèt pou anivèsè l li pap satisfè cheri. Men m pa konn ak kiyès m ap viv la non kounye a la. M pa konn ak kiyès m ap viv la kounye a la. Oh. Cheri, pou m onèt avè w, to be honest with you, m di w li jan l ye a, medam yo fawouchan. Ki afè de medam w ap pale m nan la? Enben ok, zanmi m yo, ou pa konnen tout tan mwen avè nou toujou ap pale de tout bagay. Èske ou pa konn wè tout tan n ap pale de tout bagay cheri? Yo m konnen afè de tout tan w ap pale de tout bagay ak moun yo. M pa konn bagay sa. Medam sa yo, yo fawouchan, yo fawouchan. Kensi ap fawouche m, Kensi ap fawouche m depi lè fèt mwen an, li rele m pa pran apèl la paske m tèlman sispèk se fawouche li pral mennen. Kote, kote 2020 an? Kote 2020? E pou moun sa w ap viv? M pa konprann bagay sa yo. E men cheri, e zanmi m yo ye. E zanmi m yo ye. Men, men, men Sherline ap woule 2020 an, mwen m pa t ka woule l tou? Gade koze mesye. Sherline pa gen kòb pase nou cheri. Oh oh, menm si yo te gen kòb pase mwen. Hee gade de koze. Mwen m te panse pa gen love isi a, pa gen lanmou. Cheri lanmou an bon men dèfwa fò w ekspoze w, fò w viv pou w viv. E pa paske pa gen lanmou. Men li fout. Men men li fout la. Men li fout. Men li fout. Enben, ou gate nèt kounye a la? Kòman m gate a cheri? Non, ou vin chanje kounye a la? Kòman m vin chanje a cheri? Non, non, m pa t konnen w te konsa. Enben ok, toutan n ap viv Non, non, mwen pa t vrèman konnen w te konsa. Cheri, men sa m bezwen nan mwen, m bezwen pou nou ekspoze, ekspoze tout sa nou gen. Kòmsi. Ki ekspoze sa nou te gen an? Ok, lè nou gon kòb n ap sere, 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 sere labank. Poukisa? Pou timoun yo? Pa vre? Men nou pa ka fè tèt nou plezi tou? Nou pa ka fè tèt nou plezi? Mwen ba w, poutèt kilòt mwen ba ou a, pou jan mwen ta fè dyòlè avèk bay kilòt sa a. Epi kounye a la, pou jan m ta fè dyòlè, pou jan m ta fè, pou jan m ta fè dyòlè, men fò m te fè yon videyo, dayè tout moun te gentan ap mande m, kote, ou pa tande sa m te di nan entwodiksyon videyo m nan? Tout moun ap mande kote, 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 kote kado m, kote kado m. Men nou pa viv pou moun. Cheri, e pa kesyon pou moun. Se pa pou moun w ap viv. Mwen gen zanmi. Ba la gen lan, tankou lè de moun ansanm, tankou la. Non, cheri, mwen gen zanmi, mwen gen zanmi. Fòk gen lanmou, fòk gen yon bagay kòmsi, e pa pou bagay sa w ap viv. Ok, m pa di e pou yo m ap viv. Gade koze mesye. E pa pou li m ap viv. Lè zanmi m ap mande kote kado Manno ba ou a. Avè m w ap pale, m pa fake. You know I'm not fake. I'm not fake at all. Non, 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 mwen pa vle ke wè. Oh. Non, kite m ale. Kote prale a, Manno? Non, kite m ale. Non, paske m pa kapab nan sans sa. M pa tande sa w ap di a. M pa ka tande sa. Ou pa ka tande l, w ap oblije tande l. Li poko janm twò ta pou achte machin nan pou mwen. That's what I want. Li poko janm twò ta, it's not too late, baby. Paske mwen santi m wont devan medam yo. Oh oh. Men Sherline la ap woule. Ou pa wè sou ki machin li te vin la avan yè? Mwen menm mwen k pi, kòmsi mwen k pi ka pwente m pi raz ki bagay la. M pa di bagay, w abitye ban m kilòt deja. E pa kòmsi m pa renmen yo non, mwen renmen yo. M renmen soutyen yo, m renmen kilòt yo, m renmen pafen yo. Dayè ou konnen m renmen Victoria's Secret. Ok chérie, kite m ale ok. Paske bagay sa m pa ka tande yo ankò. Mèsi bokou. Kote w prale a? M di kite m ale. Kote w prale? An, rete la, kote w prale? Cheri, non, gen de Kote w bagay, m pa ka tande bagay sa yo menm ditou, ok? M pa ka tande. W ap oblije tande yo, m bezwen pran desizyon, m bezwen. Mwen pa vle, ok, wè m pa vle fache avèk ou. Kijan pou. M pa ka tande w ankò, tande. Ki bò w prale, cheri? M pa ka tande w ankò. Cheri m rete, rete. Pito w ap achte machin nan pou mwen, sa. Mwen m panse e sa w t ap annik di. Cheri, non, gen de bagay m pa ka tande, m pa ka konprann. Mwen m pa konprann ankò. Manno, kote w prale, kote w prale, vini cheri. Non cheri, vini, vini. M pa vle fè fòs avèk ou, ok, please. Vini cheri, m pa ka tande w. Non, non, non cheri. Kite m ale, m di w. Vini, Manno, vini, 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 vini. Non, mwen m panse di m pa annik di w ap achte machin nan pou mwen. Non, non, vini, vini cheri. Non, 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 non. Vini, vini, vini. Bagay sa, sa se moun ki fè w yon seri de bagay, Moun ki fè m, non cheri, vini, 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 vini cheri. M poko fin pale avè w. Cheri, m pa pale ankò, m pa pale, m pa pale ankò. Ok, chita non. Kite mwen, kite mwen. Vini cheri. Cheri, kite mwen, m pa vle fa. Yon ti tèt prank cheri. Konn madanm ou nenpòt sa w ba li l ap satisfè. Se pa tout bagay pou fè cheri. Fò m teste w pou m wè ki reyaksyon baby. Ok baby. So guys, m pran mesye a jodi an pou nou, mwen pran l, mwen pran l, mwen pran l, moun ki t ap mande m pran l yo, mesye sa tèlman malen. So jodi an guys, m fè yon jan kanmenm mwen pran mesye sa pou nou. Adye, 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 adye. So m pran mesye an pou nou mezanmi. Li vrèman pran m e m ap mande nou pou nou pataje videyo sa, like, anyways, you know, ba nou sipò a, nou bezwen sipò sa, ok? Alright, thank you guys. So, hopefully you get more of this, ok? Thank you. Alright, thank you. Love you. Bye. Mwah. Gade bo a.